Ap di m, di m, di m, bout, wey, prè, prè. Anivèsè 51 an. Aniversário meu secretário. Olha só, é linda ela, ai Jesus amado. Ela é bem bonita. E ela aí com a dela. Aniversário dela, secretária nós aí. Só ligou aí. Jis m panse non pa mwen se Jean Fils Albiton e non datis ki se Fòkes la, si nou vle nou ka rele F la, mwen se ki trè fasil e ki trè senp. Jis jodi a nou reyini pou yon koz byen detèmine. Sa ke m ap di, m panse jodi an se yon gran jou pou yon moun ki la pami nou, men ki se yon dat danivèsè pou li. Sa vle di Team Goodway, nou vle fè sa yon lòt fason, jan ke nou te konn fè l e n ap toujou fè l e n abitye fè l. Petèt li te gen dwa pa t ko sou tèren sa la ki se te Brezil, men Team Goodway te konn fè l Ayiti. Jis byen gade la, n ap wè yon pakèt bèl bagay ki fèt la, se vrèman yon bèl plezi pou nou. E nou menm ki la tou, m ap di yon bèl kontantman tou, ki la, ki fè mwayen de deplasman pou nou vini kanmenm. Malgre nou konn tout bagay, men nou vini. Avan ke nou menm nou swete l, sa ke nou menm nou vle swete l la. M panse madam Lèlène la, ki se non datis lan, e li menm li kapab fè swit nesesè yo pou nou. Mèsi. Bravo, bravo, bravo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers invités, je vous salue avec un cœur plein de joie. Bonsoir. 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 Mes salutations également en particulier aux membres de cette équipe qui ont permis la réalisation de cette cérémonie à l'occasion de mon anniversaire. Et sans oublier de remercier mes collègues qui sont aussi présents. Pour ceux qui ne me connaissent pas, je réponds au nom de Vernoïs Ghislaine. Alors, je vous dis un grand merci pour tout ce que les membres de cette équipe ont organisé pour moi à l'occasion de mon anniversaire. Ma présence ici, c'est pour mon anniversaire. Donc, je dis merci à Dieu d'avoir m'a donné la chance aujourd'hui à participer à la première séance de 28e anniversaire de ma naissance. On gwo bravo pou sa. On bravo pou sa. On bravo pou sa. N ap remèsye tout moun ankò e ki vrèman felisite e ki vrèman ankouraje madam Lèlène, ki se Ghislaine, ki se Lèlène, non datis lan. E n ap remèsye l tou pou efò l e pou prezans li toujou fè nan Team Goodway. E se sa k fè Team Goodway li menm pran plezi pou l ofri l sa ke li ofri l jounen jodi an. E pou n kapab fini a sa ki genyen yo. M panse jodi an se dat anivèsè Lèlèn. So, m panse nou chak ki la, e si nou renmen gran jou sa pou madam Lèlèn, Jeslèn, si nou renmen gran jou sa pou li, e sa ke nou kapab fè, m panse nou pral pase pou n akeyi l e pou n swete l bòn fèt e kouray, jan ke nou kapab di l la, san ipokrizi. M panse nou tout la nou kapab fè sa, youn aprè lòt, epi ak pasyans e byen rapid tou pou n kapab fè sa, pou n kapab reyisi fini pwogram aktivite ke nou genyen pou n fini yo. Mèsi. Premyèman, mwen menm m ap kòmanse pèsonèl a pwòp tèt pa m. Madam Ghislaine, bòn fèt, e nou swete tout bon bagay yo prezan pou ou, siksè, tout sa k te mal pandan ane k te pase yo, avèk tout tan sa, pou tout bagay vini byen pou ou. Dakò? Mèsi. Madam Ghislaine, bon anivèsè. M ta swete pou w jwenn yon bon jou konsa, menm jan ke ou pataje l avè nou jodi a. Men m ta swete pou chak jou, chak ane ki rive nan moman an, pou w ta soti yon bon sante, yon bon atitid pou pataje l avèk nou. Mèsi. Moun li gen dèyè m tankou leta wi. Kati sou moun. Madam Lèlène, sa k ap fèt? Monchè, mwen menm m byen kontan, jodi a se fèt ou, ou konprann sa m di w. Sa vle di, m tèlman kontan, m ta swete nou viv 100 tan ankò. Sa vle di, 100 lane ankò. E m tèlman kontan jodi a, m santi m alèz pou mwen gen zanmi m nan Team Goodway k ap fete. E sèl sa m ka swete w bon anivèsè. Madam Lèlène, bòn fèt, m swete w tout bon bagay yo pou ou byen rejwi, byen fete. Je les reçois avec joie. Merci. Mezanmi, konbyen moun ki kontan sa k pral fèt la la? Leve men nou. E m ap swete madam Lèlène bòn fèt. Wè sa m di nou sa e kas, m swete madam Lèlène bòn fèt. Yon bèl madam konsa, jodi a e fèt li. Mezanmi fò n fete avè l. On ti bravo pou madam Lèlène silvouplè. Se yon moun ki fè pati team nan wi. Swete w bòn fèt, ke Bondye beni w, fete plis ane. M konnen ou fè pati team nan. Sa w di la? E ou se ou ka prale? Bravo chérie. Happy birthday, papa de créole. Merci ma chérie. Merci. Madam Lele, bonswa. Bonswa. M swete w bòn fèt, bòn anivèsè. Pasè bonswa. Kòman w ye? Ou byen? M swete w bòn fèt wi jodi a kòm jodi a se jou anivèsè a, nou kontan. Epi fre. Non, nou Gras a papa. Li degaje pou manje mesye, m ap pare. Je vous souhaite bonne chance et bonne réussite. Pou nan vwayaje. Mache. monchè. Wi, pa byen non. Anfòm. Ah, lekip la, cheri. Ou menm k ap gade videyo sa, n ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl lan epi pataje, peze ti klòch pèsonalize an, w ap etire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Mèsi paske w ap pataje videyo a, w ap kòmante e w ap abòne ak chanèl la. Mèsi, tchaw tchaw pou yon lòt videyo.